Kòman w ye? Ou anfòm? Se vye frè w Fifi Melistin. Sa w konnen m vin di w maten an? M konn tande gen yon chante ki di gen yon jou k ap vini, lè sa a p ap gen chagren, p ap gen nyaj nan syèl la, ni gwo dlo pou twouble zye w, va gen lapè pou toutan nan bèl ti vil dò sa a. Ki gran jou, jou gloriye sa va ye. Konn sa m di w? Anpil defwa ou rete konsa. E gen yon moman bagay yo te bèl pou ou nan men w, ou t ap ede moun, ede anpil moun. Men gen yon moman k vin rive, ou pa kapab ankò. Epi kote ou pa kapab ankò a, ou di mwens mwayen ekonomik lan ankò, ou pa nan travay, ou pa gen, ou pa ka fè mouvman pou ede moun sa yo ankò. Epi menm moman an, ou gen anpil moun k ap kritike w, gen anpil tou k ap sonje byenfè ou yo. Epi ou menm, lè w an difikilte, swa ou pa ka peye kay, ou pa ka manje, ou pa ka bwè, timoun ap kriye nan pye w, w ap pran imilyasyon. Epi swivan, ou ka menm tekse moun sa yo ou te konn ap ede a. Hum, kite m di w. Se menm moman an tou, bon zanmi w sa p ap travay. Se menm moman an, bon kamarad ou sa p ap travay. Epi, tout pòt ou frape, pa gen youn k ap janm ouvri pou ou. Ebyen, kite m di w, pa dekouraje, ni pa di vye pawòl. Paske pafwa, Bondye menm ap tekse lafwa w pou l wè ki kote w ye. Paske, fòk gen difikilte a kanmenm sou wout la. Fòk gen pa ka peye kay la. Fòk moun ou te konn ap ede, lè w vin jennen yo pa ka ede w tou. Pou yo wè ki kot lafwa w ye ap grandi. Pa dekouraje. Rete fèm nan Bondye. Fè menm jan avè m. Mete yon souri sou lèv ou. Ke Bondye beni w.